Salye moun k ap mare parèy yo. Kòman nou ye peyizàn, moun lakay? Mata bon bagay. Di m, premyeman, salye moun Dammari lakay ou, paske ou konnen nativite lòt semèn, salye moun yo. Ah, ok. M salye tout moun Dammari. Ok. Ap gade vlog ou yo. Ya, e ou pap salye poto sa tou, gwo gason sa? Gwo bout gason. Ok, ok, ok. Kòman w ye, Mata? M la, wi, baz. Ou anfòm nèt, wi? Oh, bon, gras a Dye, ou konnen n ap kenbe. Konprann? Gade, ah, mata. Rès sa nan pale aprè. Kòman sa ye? Tout bagay anfòm? E lò w vann kounya? Hein? M pa fè nan zòn la, e sa k fè w pa wè m tou? Kòman sa ye menm? Kòman aktivite yo ye nan lari a, tou sa? N ap pran, la ou pa pran pousyè la, mata? Oh, pousyè, fatra, gade w fasil. Non, m pa oblije filme fatra non, konprann e bèl imaj n ap bay, ok? Ok. Kòman lavi a ye bò kote w? N ap sakaje nou. N ap goumen. Ok, ok, ok. Ok. Men m wè bagay yo difisil, anpil moun ap plenyen pa gen kòb nan lari a, tou sa. Konprann? Epi pa gen vann, ok. Ki konsèy w ap voye ba otorite yo pou nou? Sa vle di pa gen otorite? Pa gen otorite, nou pa gen otorite. Sa k fè sa? Nou viv, oh, ou kwè nou gen otorite? Non, m ka mande w, mwen menm m pa konnen, e sa k fè m poze w kesyon. Otorite, nou pa nan otorite. Nou viv pou Bondye ba nou. Ok, Bondye kenbe souf la epi n ap reziste. Anyen ditou. Sa vle di nou pa gen anyen n ap di yo. Nou reziyen nou. Enben ok mata men. M te kontan wè w baz, kontan pale avè w. Konprann? Respè, kenbe la. Ou pa pral nan fèt Dam Mari? Non. Ou pa ka ale? M pa ka ale, pa gen pasaj. Ah, men si te gen pasaj ou te prale? Ou peye yon biyè avyon. Ah, ok, ok. Antouka, n ap gade bèl bèg Mata ap pase la. Moun lakay, lakay pou lakay. Tenis, ya. Ah, ba yo anpil. Sa vle di moun yo kraze nou tout jan. Enben ok cheri doudou. Antouka, m te kontan pale avè w baz. M pa konnen si w t abòne avè m deja, si w poko fè sa. Enben, w a fè sa mata. M te gen nimewo w, men m toujou gen menm nimewo a, m di w sa. Non, sa pa Zodiac, sa e Will Forever Motivation. Zodiac e Nathan Show Live. Fò swiv nou mata, fò swiv nou. Ou konprann? Antouka moun yo jan m te pwomèt nou an. E nou konn jan bagay yo ye. Dayè se lakay, èske se konesans moun yo pa fè avèk nou? Oubyen èske se paske kontni nou yo pa sou Dam Mari tèlman? Ou wè bagay yo ap byen mache anba? Wi. Se vre? Kenbe pou pale. Kisa w wè Mata? Bèl aktivite k ap fèt Dam Mari. M kontan sa. Gen anpil bagay m pa t konn, m pa t wè lè m te anba, m wè ki kounye a. M wè tout yon bann bèl bagay, m wè m pa vle la. Pa fè m pale non. Pa, an, w ap big up Toutou. Toutou se Majistra Genlens, Toutou. E Toutou se patnè Kirolo a. Ok. Sa vle di ou wè moun yo ap evolye. Ok, y ap bay vi paske anba pa gen vi vrèman paske pa rapò a sa y ap vann ou avèk sa y ap viv se de bagay diferan. Wi. Dye ki desid kanpe. Enben ok Mata, e n ap di w mèsi, ou konprann, e kontinye swiv nou paske se enpòtan. Ou konprann? E kòm ou di ou pa t ap swiv nou deja, men e m espere w swiv nou tou, w akwoche a baz ou, fanatik ou, kondisip ou, afè pa w. Ou konprann? One love, e ki konsèy w ap voye ba moun yo? Paj la rele Will Forever Motivation. Ou konnen m rele Wildes deja? Will Forever Motivation. Ki konsèy w ap voye ba moun yo la? Moun, èske w ap di moun, wi, sa k poko swiv nou, w ap di yo swiv nou, abòne, pataje? Ok, ok, cheri doudou. Enben ok, mèsi anpil baz. Ok. N a wè, epi ou ka kontakte n sou paj la tou. Ou konprann?